Yon remèd natirèl ki kapab ede w viv an bòn sante, pou trete kè w, pou trete poumon w, epi viv lavi w. Hi guys, bienvenue sou chanèl pa w la ki se Lele's Choice. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou jodi an. Kote ke n ap gade la, mwen genyen lay, epi sa se sitwon, ok? Epi sa li menm, li se jenjanm. Mwen gentan netwaye yo paske m di m pap fè anpil tan nan videyo an pou pèdi tan ansanm avèk nou. E mwen genyen blender la, nou kapab wè mwen genyen ti pla sa yo kote ke m pral itilize yo. So sa ke m pral fè, m pral fè yon pat avèk sa. Lè m di yon pat, sa vle di m pral blende yo. M pral blende yo pou yo kapab vrèman vin fen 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 kòm yon pat oubyen kòm yon krèm. Kote ke m pral montre w kòman ke ou kapab konsève yo pou ou kapab itilize. Poukisa krèm sa bon? Kòm nou wè deja, se lay, sitwon epi jenjanm. Nou konnen maladi k ap fè ravaj kounye an la, li vrèman bay anpil kè sote. Gen moun ki vrèman pa viv an bòn sante. So, bagay sa, pat sa ke m pral fè an, ki se yon krèm ke m kapab di, ki vrèman natirèl, li kapab ede w pou w bouste imin sistèm ou. Sa vle di, sistèm iminitè w l ap ede w vrèman. Li bon pou ede poumon w, li bon pou kè w, li bon pou tout kò w. So, pou nou kòmanse, m ap eseye pou m pa itilize dlo pou m kapab fè l, paske m bezwen vrèman krèm nan. Nou konnen lè se blender konsa, li pa fasil pou lay lan byen blende. So, sa ke m ap fè, m pa mete anpil lay, epi m ap try li, ok? Tankou la, nou kapab gade nou wè li kraze. Epi, mwen kontinye kounye an la. Mwen bouche l, epi m pral blende l. So guys, jan n ap gade an la, lay lan li menm avè sitwon an blende la. M kite yo blende avan paske m pa t vle mete tout ansanm yon fason pou blender a pa kraze nan men m. Kounye an la yo fin blende, sa m ap fè, m pral mete kounye an la jenjanm lan ladan. Epi m pral kontinye blende yo ansanm. Ou ka pase kiyè ladan li yon fason pou ka bay lòt bagay ki poko kraze yo yon espas, ok? So, jan nou wè an la. So guys, jan n ap gade a se konsa, ok? Sitwon, jenjanm, epi lay lan, se konsa ke l tounen yon pat. Men ni, li pa gen ankenn grenn ladan l ditou, ditou, ditou. So, sa ke m pral fè kounye an la, bagay sa yo ke m gen la, m pral mete yon kiyè nan chak, yon fason pou ke m kapab mete yo glase. Lè m di glase, pou yo kapab fè glas. Ok. M pral mete yo nan frizè pou yo kapab fè glas. Epi apre sa, m pral mete yo nan yon sachè pou ke m kapab konsève yo. Sa vle di a chak fwa ke m bezwen bwè yon te, ok, pou rechofe anndan mwen, so m ap annik pran yon bout ladan. Lè m di yon bout, m ap annik pran youn ladan. Ok? So li trè fasil. Li trè fasil pou fè, epi li mye tou, paske ou gen dwa vin pa santi kò w byen, epi w annik ale, piske w te genyen l, ou pran yon bout, epi ou fè te, ou bwè, ok? Jan n ap gade l lan, se konsa. Pandan li frèch la tou, ou pa bezwen l fè glas. Ou gen dwa pran yon kiyè, ou mete yon kiyè siwo myèl ladan l, epi apre sa, ou bwase yo ansanm, ou bwè l. Ou ka konsève rès lan tou, kòmsi ou pa kite l fè glas, epi ou mete li nan yon veso ou konnen ou kapab byen bouche l pou ke lè pa pase ladan l. Epi apre sa, chak lè ou bezwen, ou pran yon kiyè a siwo myèl, ou bwè l. Oubyen tou ou kapab fè li avèk dlo tyèd, Ou pa mete sik ladan l, ok? Ou jis pa mete sik ladan l, ou bwè l konsa jan ke l ye an. Li vrèman bon pou lasante nou, guys. Spesyalman nan moman sa kote ke nou tande maladi sa k ap fè ravaj lan. Mwen pa di konsa, remèd sa li kapab geri maladi an. Se pa sa ke mwen di. Men ban m di w, ou wè gen moun ki genyen estoma yo ki frèt. Gen moun kòmsi ki bezwen pou rechofe estoma yo. So, si ou konnen ou se yon moun konsa, sitou pou w konnen ou konsa, moun ki abitye gripe souvan. Nou konnen gen de bagay sa yo se alèji ke yo ye, men gen moun tou, lè w wè w rete w ap plede gripe souvan, se paske estoma w frèt. So, ou bezwen pran bagay pou w kapab rechofe. Lè w manke vitamin, pwoteyin, sa pèmèt ou pran grip fasil, ou pran l byen rapid. So, si nou eseye trete tèt nou avèk yon seri de pwodui natirèl ke Bondye ba nou, nou kapab viv pi lontan. So guys, sa se fason, ok. Sa se fason lay lan gade avèk jenjanm lan epi sitwon an. Paske m te mete yo nan frizè, kounye a la yo fè glas. Epi m bezwen bag nan sa yo, ok. Se bag sa yo m bezwen pou ke m pral mete l pou konsève yo. Epi, ou peze anba. Nou wè kòman l gade? Ya. Jan l ye an la, li prè pou ke nou kapab konsève yo. A chak fwa ke nou bezwen bwè yon te pou kapab ede nou, nou pran youn nan mòso sa yo epi nou fè te an. Li trè trè bon pou sante nou. Epi nou pral fè sa kounye a. Ok, jenjanm nou avèk sitwon an epi lay lan li prè la kounye a la. Jan n ap gade a, li prè la kounye a la pou nou itilize l nenpòt lè ke nou vle, ke nou bezwen, lè nou santi kò nou pa bon, nou pran youn. Se la mwen kite nou guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap swiv videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye guys, pataje l avèk yon zanmi, fanmi. Epi asire ke nou pran swen tèt nou, jere sante nou, m ap jere sante pa m. Mèsi, a la pwochèn.